Ban m fè n tande istwa sa. M poko janm sezi konsa. Sou katriyèm jou lune de miel yo aprè maryaj yo wi, sou katriyèm jou wi lune de miel yo moun yo ap enjoy maryaj yo wi, misye jwenn videyo madanm li ki pibliye sou chaîne pa y. Yo pibliye madanm li l ap fè lune de miel nan, nan krèy. Aprè katriyèm jou maryaj li mesye. Pou moun ki pa konn sa k Chen pa yo, se yon gwoup telegram yo fè, se sou gwoup sa yo pibliye tout vye bagay sal, zen. A fò tande y ap di w zen sesi, zen sela, tout nèt se sou bagay Chen pa yo pibliye. Anpil nan yo, pou m pa di tout. Ann tande istwa. Tande koze mesye. Men goud lan sou kabann nan epi m pran telefòn nan, mwen bouche. Avan tou m poze l yon kesyon, m di l konsa, ou pa gon bagay w ap sere m? Li di m non. Menm kote m ap pale avè l la gon moun ki rele l sou telefòn, men se yon iPhone ki nan men l, iPhone nan byen sonnen, w ap tande lè moun nan pale. Men te mèt pa sou spikè, w ap tande. M tande moun nan di, e pa mennaj entèl? Li di, wi, bon ou fenk marye a yon nèg, sa k ap sikile sou rezo a la? Oh, Èske, li gentan pou m ba w verite baz, Li le monde wè l. Pwòp manman m, wè, pwòp manman m konn videyo a, li pa janm di m non. Manman w wi. Manman m konnen, men manman m konnen m ke m kiyès m ye, tankou l konnen m gen gwo san, men gwo san l ka konnen ke m ka al tire sou fi, men gwo san e bagay pa m li ye, bagay m pa pran nenpòt Manman w kite w marye, maryaj la te gentan fèt oubyen aprè maryaj? Non, maryaj la gentan fèt. Oh. Sa vle di videyo a moun nan genlè tann lè maryaj la vin fèt, e m ka pral pou 4 jou lan lune de miel avèk fi an. Epi, epi lè ke m, lè ke moun nan ap pale avè l, li di ke sa k ap sikile sou rezo a, li di, wi, e mennaj entèl ye, epi l ap jwe fè jeu de mots. Men, m gentan, m ap gade la, sou kabann nan, men m chita sou yon sofa anndan chanm lan, epi m ap tranble. Lè m di w m ap tranble a, men si manmzèl se yon moun ki gade m fiks, li t ap gentan wè m gen yon pwoblèm tou. Wè m ap tranble a telefòn nan. Men tranble m ap tranble an, ki vizyon konnen k nan tèt mwen, se paske sa ou pa konn nan may mwen, m pa konn yon nèg ki konn leve men sou fanm. Men si se yon nèg ki konn leve men sou fanm, manmzèl t ap tou mouri an. Sa vle di la, lune de miel ou a tounen yon lune de krèy ou a? Ah, non, se te lune de krèy. Se nan kontre m te kontre manmzèl. Wi, lune de krèy nan telefòn ou. Nan telefòn nan. Nan telefòn mwen. Wi, nan telefòn ou. Vwala, ou fè m ri, ou fè m ri lè w pa di sa. Paske, Ya, lè ke m tande moun nan di, li di moun nan, ah enben, enben, men li fè yon jeu de mots, li di moun nan, enben ok, pa gen pwoblèm. Men sa moun nan ap di l lan, e pa sa l reponn. Wi, se klè. Li di, enben ok, pa gen pwoblèm. Epi l fèmen telefòn nan. Mwen menm ki bezwen rive sou li vit, epi m pran, m pran 1000 goud nan men sou kabann nan, m bare 3 zewo yo. Èske w ap tande m byen? 3 zewo, ki 3 zewo? M bare 3 zewo, 1000 goud nan, m bare 3 zewo a telefòn nan, dekwa m di manmzèl ke m cho, m pral benyen. E poutan, si manzè sou men l ap gentan wè gon klimatizè anndan chanm lan, m byen frèt, epi tande m cho m pral benyen. Sezisman. Ya, m di m cho, m di cho m pral benyen. Ba li di bon fenk sot benyen, m di a m cho m pral benyen, m santi m cho. Epi m mete telefòn nan bare 3 zewo a. Avè e chif 1 an ki deyò. Sa vle di si manmzèl al nan telefòn mwen, m ap konnen, men paske telefòn pa janm gen kòd. Walevè fò m pase, m pa janm met kòd telefòn. E jiska m ap pale avè w la, se iPhone tou gen la, menm si yon moun jwenn li, li ka fè tout sa, paske m pa konn gen vye bagay sou telefòn. Men wi. Epi. Ou pa menm jan Samuel, tout telefòn Samuel kòde, Samuel plen pòno sou telefòn li. Non, mwen menm son prensip m gen, m mèt a fwi an, epi m pa met kòd sou telefòn mwen. Fatla 77, Epi, m pran pòz m al benyen nan douch lan. Men douch lan se toujou anndan chanm lan li ye, m ouvri pòt lan m antre. Men m pran pòz, m ap chante pa ògèy. M ap chante dekwa pou l ka konnen ke e benyen m ap benyen m ak ti pye m, m ap mouye, l panse m ap voye dlo sou kò m, manti. Epi, lè m pran pòz sèvyèt, m pran pòz m gentan siye kò m depi anndan, men sèlman m lave figi m pou l ka wè figi m refre ankò. Epi, m antre anndan. Lè m al sou kabann nan, m wè telefòn nan, li sot sou 3 zewo a, li bouche yon sèl zewo ki yon bò. Epi, m di, a la la. Men lè m mete l la, m tou mete l sou WhatsApp la, wi, depi l al ladan l, l ap tou moute sou li, wi. Frè m fin ban m rès, ann ale pi vit, sa k vin pase pa la swit? Fatla 77, Ya, kounye a la m di manmzèl konsa. M di manmzèl konsa, ou pa gen anyen w ap sere m ankò? Li di m non. Vin gon kòlè k moute m, baw, m di manmzèl, m voye telefòn nan sou li, a yon fòs. Bip nan lestomak li, m di, kiyès moun sa k nan videyo sa? Tout li moute kabann nan. Hein? Hein? Li di ki videyo? M di men ni, kiyès moun sa? Manmzèl m t al nan yon rankont Kiba, manmzèl di ke se pou mwen l t ap voye, m di, e pa pou mwen w t ap voye videyo, sa w ap repete nan videyo a pa gen rapò avèk mwen non. Bon m avèk ou, m se nèg ou, pou w ap repwoche m bon videyo ke ou ki gen rapò avè m. Ah manmzèl ap bagay, imedyatman m ap fè lobo a, manmzèl gon lòt mesaj ki moute blap, kote moun nan voye yon kapti ekran, yon kapti yon mesaj bay ban mwen ki di m ke, ah ou pran nan konplo, nèg ki avèk manmzèl, nèg ki di w manmzèl prezante w lan se nonm li ye. Manmzèl di w li ansent, enben se pou nèg la ansent. Bon m frape pi rèd la, aprè m vin pran 2 souf. Ey, di w pran kout pitit? Ah, ah, m di w m pran de so. M pran kout pitit plis yon videyo krèy ankò yo voye ban mwen. Epi m pa konn sa pou m fè, bagay sa yo, e men m pa kriye. M tèlman tèt mwen cho. M rele yon kouzen m. Kriminèl wi menn. Ah, m rele yon kouzen m, m rele, lè m rele manman an, m di l pa fè anyen non. Pa tire kou sou li, pa fè anyen, jis relax, retounen lakay ou. Monchè, m t ap kase dwèt li, m pran bag la baz. M te ka pa leve men sou li, men m t ap kase dwèt la, m pran bag la baz. M t ap retire bag la an raj. M t ap retire bag yo. M pa t ap gen kè. M pa kase dwèt li, m pa ba l kou, sèlman m fin pale avèk li. M di mete m alèz, l ap esplike m ke men sa k pase, men sa k pase, m di ou gen anpil frè w ki polisye. Poukisa nèg sa t ap fè w menas? Li di se pa pou moun sa l t ap voye videyo a, se pou moun li t ap fè kite Madelina t ap fè l menas. Men m di e moun sa, kote moun sa jwenn videyo a? Li pa vle di. Mesye, medam, aprè sa nan kòmantè a, di nou menm kisa nou t ap fè si nou te nan plas jenòm sa.